Oh, granmoun sa w ap goumen ak konsa? On ti bagay, wi, pitit. Sa sa ye la? Ah, ou a konnen. Sa ye la, granmoun? Ah, sa ye la, sa ou ye. Ou a on ti boyo. Kòman boyo a? Boyo pou mete nan pye? Ou pa wè kòman i fèt? E pa gen je? I gen nen. Sa w di m la? Wi. Kisa i ye la menm, granmoun? Ah, men kisa i ye la? Yo rele ti kòchon. E ti kòchon sa, sa w fè ak li? Enben, pou mete dlo. Pou mete dlo? Wi. E kòman bouch a fè piti konsa? Enben, bouch a piti pou kole, depi w kole l, l ap sot, dlo ap soti, wi. Enben, fè m kado non, granmoun. Non, m pa ka fè w kado. Oh, m pa ka bwè dlo ladan? Non, ou pa ka bwè dlo ladan. Sa k pase? Sa se sèl mwen ki ka bwè dlo ladan. Ah, granmoun, gen lè w gon bagay w ap kache. Non, m pa gen anyen m ap kache. Oh. M pa gen anyen m ap kache. Men m wè se on ti tou w ap fè ladan tou piti. Enben, se on ti tou m ap fè ladan tou piti pou dlo a pase. Pou dlo, granmoun? Wi. Bon, antouka, m ap la, m ap gen pou m wè. Enben, se la w ap la pou w wè menm, wi. Ou pa konn yo di konpè chen di gade pa twòp.